E men, e dosye m pral poze w la, e nouvèl ki vin jwenn mwen, mwen menm tande byen, mwen menm, m renmen w anpil, e mwen renmen fanm anpil. E dosye ki vin jwenn mwen, èske epòk ou te an Ayiti, ou te plase avèk madan Oky James? Non, jamè. Pa t gen sa vre? Pa t gen bagay konsa. Ok. Okontrè, se Oky ki fè m kwaze a madanm li pandan nou legliz, mwen menm ak Shabba, epi li prezante m, li di, Madan Shabba, e sa se madanm mwen. Se an aprè ke m ap tande ke sa pa ta vin a vrèman vre. Ok, men tande byen sa pral di, men se fanm Shabba, men se sa Oky repete tou. Wi, ba wi, se si. Men se fanm Shabba, men se fanm Shabba, men se sa yo di, men yo di pandan Shabba. Se sa l ye menm. Ok, men yo di pandan Shabba t avè l la tou, ou menm tou ou pran l tou ou kraze l. M pa konn si. Se pa vrè, se manti. Ok, e manti. Ok, la fò n vanse. Depi se manti n ap vanse. Ok, la nou pa prete. Men Claudia kòmsi, ki yon santi w kòmsi Shabba papa pitit ou e pou pran afè misye ou mete l deyò? Kòmsi, kòmsi se yon bagay like this like that, kòmsi li pa mean anyen pou ou. M pa met Shabba deyò lakay mwen. Sa pa janm rive. Ok, Shabba, li bon nou pa gen pwoblèm. Men kòmsi dosye e dosye cancel rezidans Shabba, ou pa konnen l tou? Bon, okontrè, m panse si m pa avèk yon moun ankò, m pa wè pou ki rezon m fè w rezidans. Paske wa m oblije fè w konfòtab pou m ba w rezidans pou travay pou lajan, epi pandan mwen di w ke timoun yo ka gen pwoblèm, men kisa m ap bezwen pou timoun yo kòm sipò. Pa sipò lan, pou di non w pap ka fè l, so mwen menm m oblije ba w rezidans, m pa marye avè w ankò. Ou pran avoka, ou voye di ke w ap divòse, so that's not my job, I don't owe you that, Shabba doesn't owe me anything, I don't have no alimony, m pa gen byen, m pa gen kay avèk Shabba, I don't have nothing with Shabba, I only have two children with Shabba. Ok, men la, e dosye, e dosye k vin jwenn mwen, e yo di m Steeve Khé, e Steeve Khé, e D-Perfect, e fanm, te konn voye bagay nan adrès lakay yo, e nan adrès lakay ou, pou yo. Èske se vre la, ou nan pi gwo djo peyi a, fò w reponn nou, paske la, gwo koze ki isi la. Non, sa se afè bagay djaz e pa gen rapò bagay pèsonèl yo. Bon, m pa, D-Perfect pa konn kote m rete, Steve pa konn kote m rete. Si m resevwa yon bagay pou ti mesye yo, se rapò de Shabba. But m pa resevwa anyen vrèman pou ti lakay mwen. Ok, men ok, ok, sa n pa gen pwoblèm, n ap pase sou sa. Men Claudia chérie, e dosye, dosye k vin jwenn nou, e vwa sa, èske se vwa Claudia oubyen se yon sèdòp nou kòmsi nou te pran Shabba, pou Shabba pale mal nan jan Shabba pale konsa la? Kokorat ki santi. Bon, jan m di w la, se sa rive yè, lè m di w mwen ekri la, fè m di lè m fin fè entèvyou mwen, tout konvèsasyon ke m gen ak Shabba. Mwen ekri Shabba pou l rele m. Pa t gen konvèsasyon ant mwen menm ak Shabba. M pa konn depi kilè m pale ak Shabba. M panse m pale ak Shabba depi ane pase. Se yon zanmi m ke l ye. Se jan m di w la, se yon moun ki mache, l ap rele tout moun. Kèlkeswa moun li jwenn sou wout lan, se avili m, pale mal, fè dosye pou mwen, peye moun pou atake m sou Instagram. So, sa rete konsa, lè dam nan di men sa p ap rele m, di l pa reponn. Di l pa reponn paske sa ka fè gwo zen. Lè m wè li reponn, li mande pou pale avè m, m di m p ap pale ak Shabba, dabò m pa gen anyen pou m di avèk Shabba ankò. So, lè konsa, lè m wè l ap detaye, l ap dedouble, l ap deklanche sou fi an, m annik limen live lan pou m montre moun the other side of Shabba. Ok. E la, m pral poze w kesyon, èske Shabba, tout joure Shabba ap joure a la, èske se Jeff misye ap joure pye santi, li pral peye kay pou pye santi, kòmsi, ak kiyès Shabba ap pale? Ak kiyès misye ap pale la menm? Bon, se li pou yo mande ak kiyès l ap pale, m pa konn ak kiyès l ap pale. Paske m pa konn kiyès ki pye santi, m pa konn si Shabba konn kouche avèk Jeff, li konn ki Jeff ki pye santi. I don't know. Ok, ou pa konnen, men dosye, e dosye mwen menm ki vin jwenn mwen, e dosye Shabba, menm Shabba tou, peye moun, e sou Instagram pou joure w, pou yon pakèt bagay, e rele w, Wi, sa se vrè, sa se klè. Rele w madivin, rele w tout pakèt bagay. Mwen m tande byen, mwen menm isi a la e cho m fè. Isi a la, mwen menm m di w sa deja. M te konn frape w, m di la, nan gwo cho peyi a la, m di w I'm sorry. M te di sa deja, e m pa t konnen w trè byen. Men lè m vin konnen w, lè m vin tande pale de ou, yo pale m de ou, e. Men yo pa di w anpil bagay tou non, Jimmy, m panse yo gen, yo manke bò tiyat la si yo vle, so the tea right with you. Because there's a lot of things that is not being disclosed up now, you know what I'm saying? Oh, ou konnen, bon, ou konnen, ou konnen konsa l ye, e defwa ap mennen, la Claudia nan moman la e ou k ap mennen wi. On moun mèt di sa l vle la. E ou k ap fè l la nan moman la, e ou k ap mennen. Men Claudia, e kòmsi, èske yon mach aba, nou p ap janm tounen ankò? Bon, jan m di w la, m te moutre TikTok, m te clarify tout sa k t ap pale e sa te verite, ke m pa vle moun fè m panse ke se mwen ki bwat pwoblèm nan, se mwen ki dyab lan, se mwen ki sa pa vini, se mwen ki vle fè l parèt lèd, se m panse se sa pa k fè li parèt lèd nan aspè emosyonèl, li se l ap viv. Ok. Si m pa renmen l, sa pa t ap rive la jodi a. Ok, men tann, tann trè byen. Pwoblèm nan, èske se lèt Shabba mete deyò a, èske se li k fè tout bagay fini? Wi. Ok, se sa k fè tout bagay fini. Men, tande byen Claudia, nouvèl ki vin jwenn mwen, e yo di m ou renmen fanm anpil, èske se vre? I love people, period. Ok, ou renmen fanm anpil. It's not a question of m renmen fanm. I love people. I'm a people person. Ok, I love people person. Ok, ok, sa se sa, sa se, ok, sa, sa n ap kite l, nou p ap antre ladan l, nou pral fè yon lòt bagay. Mwen m tande byen, wi, wi, konsa m ye. Mwen m depi m tande dosye yo fò m pale yo. Mwen m depi m tande sa k ap pase a, fò m pale yo. Men, Claudia, e. Men gen anpil bagay se bòz yo ye tou. Ok, Moun yo bezwen views, moun yo bezwen like, so of course y ap kreye de pawòl ki pa gen Non. pou wè avè m vrèman vre. Non, tande mwen m konprann paske tande e gen dosye ki vin jwenn mwen, yo di m ou kraze e ou kraze madan w ki James, e sa k fè w ki James fache a Shabba, tout bagay sa. Paske moun yo tou ap site non. Pandan ou Wi, m toujou wè moun ap site non, men fò nou sonje, yo site non paske moun yo gen pwoblèm avèk Shabba, paske Shabba se moun k ap kouche madan tout moun, mennaj tout moun. Ah, wap, wap byen pale la wi. Shabba la. Ok, paske si nou vle antre nan dosye, Shabba se moun ki te kouche manman pitit Vetchoudly. Oh! Nathalie, men pap janm di sa. Pa manyen koze sa. Pa manyen, pa manyen koze sa, Claudia. Pa manyen koze sa. Pa manyen koze sa. Non, fòk mwen pale koze. Pa manyen koze sa, Claudia. Men Claudia, yo di m nan ekip la, frè m, li kouche ti fanm Drasso, li kouche fanm ti Junior, li kouche fanm tout nèg yo. To sa. Bon. Jan w tande a e konsa m. To sa frè m, li kouche fanm tout nèg yo. Li pa gen okenn fanm dèyè, joure fè pale anpil. Antouka, e, antouka mwen menm konsèy m te ka ba ou, e lè misye rele pou timoun yo, fè misye pale a timoun yo, nou konnen, sa e pa. Non, m pa janm refize pou pale ak timoun, se yon bagay ke m pa janm fè. E okontrè, Briana mande pou l ba m yon telefòn, telefòn kraze. Sa pa di pa pase yon lòt telefòn ba li. So m di, so there's no way of you contacting him your dad. He has to talk to you through my phone. M pa byen di, m pa. If you want to speak to your child, you have to provide a device to speak to your child. Men, ok, e, Claudia, nouvèl ki vin jwenn mwen yo di marenn ekip la, ou te plas avè l. E mennaj ou, li konn tout dosye w, e se li menm, e se li menm ki fè tèt Shabba, ki fè Shabba kite avè w. Èske se vre? M pa konnen mwen. Bon, afè deplase a m pa konnen, but mwen pa di marenn nòt lan, tout moun deja konnen se moun ki pa dwe avèk li, ki prèt. Bon, jan m tande an, jan w tande a, se tout moun k ap sikile, k ap rele, k ap di wi. Se li ki pran tèt Shabba, lè sa l di Shabba men sa l fè. But mwen menm, m te deja di tande bagay, e se bagay ki m konfime se li ki di yo. Ok, men. E li te ka rekipere, li te konnen. Tande Claudia. Men Claudia, ou pa t janm, e, ou pa t janm fè krèy avèk marenn e djaz la? M pa konn fè krèy avèk marenn djaz la. Ah, m pa la, mwen menm, mwen, e cho peyi a, mwen, e sa m. Pawòl k ap pale. Ah, ok, pawòl k ap pale. Men Claudia, ki yon santi w ou te Dubaï san Shabba? Pandan se ma e papa pitit ou, w al Dubaï san Shabba. Bon, sa vle di sa pa toujou vwayaje san mwen, se yon girl trip m te ye. And, hey, m vwayaje pou kont mwen, m oblije vwayaje ak Shabba. Si m ap fè yon relationship, n ap vwayaje ansanm. But that has nothing to do with Shabba. It's a girl trip that was being done. Hey, that's what happened. Men ok, kòmsi, kòmsi, kòmsi se mari w papa pitit ou, kòmsi ki yon santi w ou Dubaï san Shabba, kòmsi, kòmsi, yo, sa pa mean nothing. Repete ankò? M kòmsi m mande w ki yon santi w Dubaï san Shabba. Kòmsi, kòmsi, èske, kòmsi èske Shabba pa manke w? Non, pa manke m because I'm on vacation, I'm drinking, I'm having fun, I'm in a nice hotel, I'm living the best life. You like that. Sa vle di la, eh, Shabba, Shabba, wi, e Tito sa kraze madan Joe Dudley. Ou ap pale, w ap pale la, Claudia. Yeah, 'cause me going to Dubai, mwen achte, mwen achte otèl, mwen achte mwen Dubai, so se pa Dubai sa. But it's a different, of trip. Ok, ok. Si mwen deside a konpòte, se pa sa, pa ale yon kote, kòm sa, konnen ke Shabba doesn't provide or sponsor my trip. It has nothing to do with the kids. I'm not getting a sponsorship from Shabba. Ok, e Claudia, ak kiyès ou t al Dubai? Non, Dubai la, se pa yon pakèt zanmi. Ok, yon pakèt zanmi. Men, ok, e mwen te Mexique, e ak kiyès ou t al Mexique? M t al Mexique. I have no, I know. Fò pale, ak kiyès ou t al Mexique? Kòmsi mwen t ap byen pase, w ap byen manje w nan kazino. Tande byen, tande byen, ou pa Shabba ankò, la, ou gon lòt moun nan vi w, men ak kiyès ou t al, men ak kiyès ou t al Mexique? But I'd rather keep my relationship private. Ok, private, ok. Nou pa gen pwoblèm, ann ale. Ok, ann ale, private. Ok, m pa pral mèt do. Ann ale, afè pa mwen, m di w m renmen w anpil. M renmen w anpil kounye a, e m kanpe dèyè do w. Moun pa ka manyen w. E sèl mwen ki ka manyen w isi, m mete w, ou poze isi, moun pa ka fè w anyen. E mwen masisi k fini, Natacha, moun sa pa sou anyen ke w pa ka manyen w isi. Antouka, Rockstar kanpe dèyè do w. E sèl sa m ka di, e dènye kesyon fòm yo ale paske m ou konnen m pap kenbe w twòp ou bay respè a ou vin nan show a e mwen menm pou mwen sa m ka di Claudia, Claudia pwodwi wap mennen la poukisa w pa fè yon mizik? Pou m pa fè ki? Mizik kòmsi poukisa w pa antre nan biznis lan fèmen wap chante wap fè yon lòt bagay poukisa w pa vle fè sa? M pa konn chante. Ah ah men Blondedy konn chante, Florence konn chante? Tande byen, listen, listen, listen. Moun sa yo, ou pi fre pase yo, ou pi bèl pase yo, ou kòmsi ou gen stil ke moun sa yo. Eh, moun sal k ap met bagay 3 de gòch nan pye yo. Men m ap mande poukisa Claudia, pandan l ap mennen an la, Claudia, si, tande byen, ou gen kòb, men si w manke kòb fè m konnen, m ba w 10 000 dola, 20 000 dola, m fè w antre nan studio gratis. Sa sou kont mwen. Paske w ap mennen. Ah, e mwen k ap pale, e mwen k ap pale. Pase. Ou pa dakò? M pa renmen, I don't like the Asian accent. Ok, ok, ok. Very yeah. Non, mwen tande byen. Paske Florence k ap ranse la, Blondedy k ap ranse a la, yo pa bèl fanm pase w, yo pa gen stil pase w, yo pa konn abiye pase w. Ah, yo pa kèk moun k ap bay 3 de gòch nan pye yo, ou se yon bèl fanm. Bay medam yo respè. Ah, tande byen, mwen tande byen. Mwen menm, e pa respè m pa ba yo non. Mwen m mete yo, m di w sa, paske nan nivo sa, moun sa yo k ap fè bri, k ap fè bri a la, e ou k ap mennen la, ou mennen ke medam sa yo la, san mizik wi. Non, bon. Yo kanpe sou buzz, yo bezwen konn sa k ap pase, ki sa ki ye, because therefore I'm a public figure, I'm married to an artist, so legally married, but, you know, they wanna know the tea of what's going on. So of course, this, I'm gonna be hot. Everybody know what's going on between Claudia and Shabba. And the only reason why I'm on the show is because I want to leave me alone. Okay. That they don't know from A to Z what me and Shabba went through, because we had issues. It's not issues that just last year or a year before. It's been years, 5, 6 years that we had issues. So I feel like tout moun sa gen pwoblèm avè yo, lè yo gen pwoblèm avè li, vin atake. It's like, lè m di, yo, what's going on? E lè m gen pwoblèm avè l, pa gen. So I'm being dragged. And moun yo rete ap fè yon pakèt bagay de mwen, fè fo videyo, Photoshop de mwen. I don't like it. Ah, e, Claude, tande cheri. Dènye foto lage pou fèt ou a la, l bloke peyi a. Mwen, m tounen ap boule m ansanm. M ap gade m tounen ap boule m ta konn vye kraze. Janm wè foto sa ye la. Ah! Oh! Ou bloke peyi a. Ah, di cheri, mwen menm, mwen renmen w anpil, afè pa nou. E la, ou nan menm kounya, e m di w sa. E anpil moun voye pakèt bagay ban mwen de ou. M te konn pale mal, e m tou di w sa, m te di l ankò, m pa pre di l ankò. Paske moun yo pa konnen. Eh non, la, non, la, lè m vin wè moun yo pa konnen w vre. Men Flo, eh, ban m di Flo, eh Klo. Donk, eskize mwen avèk li amatè ki gen pwoblèm ak sa, lè m gade Hervé David pa konnen l tou. But lè m tande gen de ki ap pale avèk Hervé, yo di m, no, Hervé pa gen pwoblèm avèk w, Claudia, se avèk Shabba pèsonèlman, li gen pwoblèm, se sa fè ke li bote l al avè w, epi trennen w, epi poze underneath the bus, so I'm like, okay. Ok, e bon, mwen kilè li la, fò m voye w ale, Ou konnen m pa ka mare pye w, e cho ou fè sa w vle, mwen m kanpe dèyè do w. E Claudia, e avan w ale, ki dènye mo w ap di moun yo, moun k ap pale w mal yo, kòmsi moun, kòmsi moun ki pa Bon, m vle di yo, like, anvan yo just avèk yon bagay pou yo chita pou yo konn moun nan avan. Paske there's two sides to the story. Saba have a side and Claudia has a side. Claudia and Saba are no longer together. Life goes on, you know? I don't have to be obligated to stay with Saba. People do break up. E lè l ap pale, pou pale de pitit li, menm di l ap bay kòm pitit, pa pale de mwen menm ankò, pa pale de, oh, li son kouzen m, this, that, that, e pa gen rapò, we not together. Listen, Let's talk about the kids. Clo, tande, depi e nèg k ap rele fanm bouzen ou pa flannè. Ah, Clo, pa, lè nan bouzen joure fanm nan mouda, ou pa flannè. Antouka, e, Flo, avèk dosye 65 dola, e n ap di Shabba, e, ogmante bagay yo, Amerika pa Ayiti. Swa ou gen 2 tifi, 2 bèl pitit fi. Si w ap fè bagay yo, pa byen pale avèk e, Clo, e, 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 Claudia. E djòb ou, ou konn zèl Claudia. Chak mwa, jan m fè kòm papa pitit mwen menm, chak mwa m voye 1500 dola ba madanm mwen, ke pitit mwen gaspiye. On grenn tifi m gen Miami la. Chak mwa m voye 1500 dola ba madanm mwen. Gaspiye l, fè sa w vle avè l. A vle di, m pa byen konn kisa Claudia pral fè ak kòb la, m pa byen konnen kisa madanm pral fè ak kòb la, men okipe pitit nou mesye. Mwen se sèl sa m bezwen. Epi nou fini cheri, jere tèt ou. That's your responsibility. The child is your responsibility, not their responsibility, not nobody else's responsibility. It's Saba's responsibility. You're not dead. You're living, you're paying, you're working. These are your kids. Nobody's here to take care of your kids while you're here. You understand? I feel like, yes, si m avèk yon moun, sa ede m ak timoun yo, but it's still Saba's responsibility. Pa gen moun ki met zam nan tèt Saba, paske Saba, lè l rive de kote, l ap de kote li ansanm avèk de timoun. So why? Pa gen moun ki met zam nan tèt Saba tou. Paske Saba se mache fè moun pou mwen, pale mal, and it makes no sense. Ti vakabon. W ap pale mal. Zewo nan fanm. Men ok, e, Clo, avan w ale cheri, men yo di m Shabba ap fè maji, w ap fè maji. Èske w konn fè maji vre? Si m konn fè maji? Yeah. M se yon moun ki pa ka di m pa renmen maji, paske m renmen maji. M panse my family from Haiti, right? M leve nan maji. M pa konn si sa pa vle di m pa fè maji, but mwen menm, si di m fè maji, m ap fè maji, m ap vide maji, m ap kite grenn nan dlo konn di, I don't understand. Ok. There's nothing to hide about it. Ok. Ok, Flo, e di Flo. Clo, fò m kite w ale cheri, paske lè a rive 8 è 1, e fò m kite w ale, e m byen kontan m te text ou, m mande w èske w ap vin nan Ouyè Show, w di m wi, w ap vini. Men ou pral ban m yon gran sèvis, ok cheri. Men kite bagay sa a, e rete viv pou tèt ou. Pa viv pou moun. Pa fè moun plezi. Pa poste sa w te gen a Shabba k pase. Pa poste sa yo. Rete nan ou menm. M pa poste se pa sa ki menm. W ap pi bèl. Non, tande, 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 tande. If you come for me, I'm gonna come for you. Tande cheri. W ap pi bèl. Pa okipe moun k ap fè w pale anpil. Sa Julie di avè moun pou l ap pote plent, pou l ap rakonte. Ah, renmen l renmen w toujou. Ki sa pral fè pou ou? Ki sa pral fè pou ou? L p ap fè anyen pou ou. Renmen l renmen w toujou. Y ap melanje zen an, y ap di w se de bagay di men sa w te di yo te bon, men sa w te di epi kounye a lè w vin di w se pa sòti. Pandan pou rele dam nan yè swa e mete l sou live, li rele fi a, li di sa, se betiz li di fi a, li lave dèyè fi a, li ap rele manman fi a. Si w vakabon pa gad fanm, ou ka wè sa, si w vakabon nan fanm ta. Shabba, si w ba Shabba presyon, si w ba Shabba presyon, l ap ka ekri fanm non. Antouka, antouka Clo, 8 è, 8 è 2, cheri, rete jan w ye a, saj, poze, vann tèt ou, relax. Mwen m di w sa deja avan w ale, depi w vle chante, si e kòb ou pa gen fè m konnen, m voye 20 000 dola fè w kado jodi a la. Rantre nan studio fè mizik. I'm trè serye la. La m trè serye. A ou twò anfòm, ou twò bèl. Si e mizik ou vle fè, ou pa gen studio, m ap voye 20 000 dola pou ou la pou w al nan studio. Fè, fè tout sa w vle. Rès ba yo sou kont. Ok, m ap. Mèsi. Tout bagay sou kont mwen. Ok Clo. Ok Clo cheri, se te Clo, e afè pa nou, se Clo, e se afè pa nou. E ex Mana Shabba te ki chwazi m text li, li di m ok Rockstar, l ap pase nan show a. E Claudia chérie, mèsi pou pasyans ou. Ok baby. Thank you. Ok, good night. Ok baby, good night baby. Alright. Sweet Jim. Un gwo konse, un gwo flannè. Sweet Jim. Sa enpòtan. Byen dòmi, bagay sa yo, bagay flannè. Ah, men m pa byen kraze l non. Ah, m pa byen kraze. M pa sou kraze. Oh, nèg ap di bagay. Oh wi, Jimmy Daniel sou kraze. M pa sou kraze Claudia. On bèl fanm ni, on bèl fanm ni l byen kanmenm. Mèsi pou mon vye kraze m ap kraze, m pa p mande. Tande byen mwen, tande byen mwen. Si nou mwen vye kraze, m p ap mande nou menm. Men defwa tou nou pran moun nan n ap jije l, n ap anmède Claudia, mwen m pa dakò, fò m te vin la, m lage l devan pèp peyi a pou l fon pale. E 17 mil moun kanpe flat. 17 mil moun kanpe flat ap gade Rockstar. M pa gen foli kraze Claudia, m pa byen kraze l men lè w pran yon vagabon tankou Shabba, w ap voye 65 dola ba yon timoun. Antouka, e la m ale, e m ale, e 16 900 moun kanpe flat, m ap tounen m pral chanje rad sou mwen, m tounen avèk Mardi Retro. Antouka. Nou konnen mwen menm, nou konnen mwen menm m pap kite anyen pase konsa. Antouka m ale. Antouka m ale. Klè, yon bèl fanm konsa, lè l pral dòmi, kòmsi gon jan, good English. Ti Paul de Respect, good English. Sweet dream trè enpòtan byen dodo cheri bèl fanm sweet dream trè enpòtan antouka yo relem Jimmy Tange m ale map tounen.